Gen bagay k ap fèt anndan lakay nou, lari gentan konnen, nou menm nou poko konnen. Sa k genyen, n ap viv dans l'éloignement. Nou twò lwen Bondye. Gen nan nou se yon soulajman n ap chache, se yon zo n ap chache pou n souse, n ap souse l. Gen nan nou la, talè konsil la pral rele nou. Nou mèt ale, ale. Samdi dènye, pandan m te Boston, samdi yè a m te Boston, m gon maestwo, m ap di sa pou nou, ouvè zòrèy nou pou nou tande sa. M gon maestwo ke m te konnen mwen menm. M te konnen maestwo a, yon maestwo trè briye dans l'œuvre de Dieu. Men li menm nan feblès pa li, nan lejète pa li, oubyen nan ekip moun ki vin chache soulajman an. Paske moun ki vin chache soulajman an, li renmen fè pri kouraj, li renmen fè reklamasyon, li renmen revòlte lè yo pa peye l. Ou konprann se li k ap defann koz li. Men moun ki nan pye Bondye a, se pa pou li okenn pwoblèm si yo konprann li, si yo pa konprann li. Okontrè, pito yo te pi pa konprann li, Bondye ta kon. Paske lè e Bondye ki konprann ou an. Fè m sonje yon lè pandan m ap preche isi a. M ap sot la, m pa gen kòb kamyonèt. Epi pandan m ap rive devan pòt la, alò, pa tanp sa a, lòt tanp avan an. E pandan m ap sot devan tanp la konsa, m pa gen kòb kamyonèt, m pa gen pou m plenyen ba pèsonn, moun ki gen diyite pa konn mande. Valiz mwen nan do m, epi m prale. E pandan m rive devan pòt legliz la, epi gen yon sèvitè ki di, Sèvitè, m t al lakay ou, m pa wè w, men anvlòp sa, mete l nan valiz. Lè m al ouvri valiz la, li ban m 500 dola. A Bondye m ap travay mwen menm. E li pi bèl lè lòm pa konprann ou. Lè lòm pa konprann ou, kounye a ou vin sou kont Bondye dwat, paske nous avons un sauveur responsable. Ala bèl sa ta bèl ou ta travay lòm epi l pa konprann tout devwa l anvè w, epi l tou voye w sou kont wot enstans selès. Kote k gen men plen an. Kote yo bay san kontwòl. Kote yo bay san mezire. Anwo a pa gen santimèt, pa gen dekamèt, pa gen sistèm metrik anwo a. Se abondans, se lavi, se letènite. Pa gen mezi, ti gode, 5 mamit, 5 ti gode. Non, pa gen sa ladan. Se labondans. Ou pa wè dimansyon gras Bondye yo? Bagay enfini. Gade yon solèy Bondye fè nou kado. Èske gen bòdwo elektrisite selès? Maestwo a, li te gen plizyè koral li t ap fè nan de diferan legliz. Men nan li menm li te panse si l fè yon ti vwayaj, li ka soulaje. Poko gon moun ki vire do kite Bondye, ki travay Bondye pou l pa sibi chòk la an retou. Nenpòt sa w wè Bondye te ba w fè, Bondye pa kwè nan ranplasan. Se ou Bondye rele. Se non w li site. Se ou ki te fè revelasyon an. E se avè w Bondye fè kontra a. Gen nan nou k vire do nou ki travay Bondye. Nou pa konn nan men kiyès, kiyès k al pran relèv la, men nou vire do nou. Nou gen kouraj. E dimanch la m di yo sa, pandan m te nan yon legliz, nan legliz Batis Philadelphia de Mattapan, nan Boston. M di yo gen nan nou k vire do, kite travay Bondye, akote nou gen moun ki chite. Paske gen moun, sa k fè l kenbe Bondye a, paske li sou lèzye l, gen moun ki toujou pral chache, chache, li toujou ap chache nan koral la. Jou koral la kraze, menm lè a nanm li nan lari tou wi. M di gen moun Bondye pral trete dosye chit li a. Li pa pral trete l paske l chite, li pral trete l nan rezon chit la. Rezon chit la, ki rezon li ye? Poto yo te mete kore l la, poto a rache. Kay la tonbe, yo pa pral jije le fèt ke kay la tonbe non, yo pral jije le fèt ke poto a te ra. Enben poto sa a. Ebyen monchè maestro a, pou li l panse si l te pati, kòm anpil nan nou panse, tout reyisit nou se pati. Gen moun pati ap fè byen men gen nan nou pati pap fè byen, paske Bondye kenbe nou nan kòlèt. Ebyen maestro a nan di. Nan premye tan m sonje pandan m te Boston, gon fredi san parèy. Fwa a terib. Epi l ap graje nan fwa a. A yon manto sou li, men sa pa sifizan. Men pandan mwen menm yo vin chèche m m pral legliz, epi lè m voye je m m wè misye nan fwa ap griye. M fè yo rete machin nan, m fè yo pran l. Li pa konn ki moun ki rete pou li, li pa konn ki moun ki pran l. Mwen menm m fè yo rete pou li, m fè yo pran l. E se lè l chita, l ap salye tout moun, se alò ke l wè m, li di, O, frè Telor, frè Telor, ou te isi? M di, wi, nèg te isi, wi. Li di, depi lè w vini? M di, yèswa m vini. Mwen k fè yo pran l. E dimanch yè a, pandan m chita nan legliz Boston, la première église baptiste de Boston, pandan m chita, epi l vin chita bò kote m. M sèvitè, m nan di. E m nan di, m gen anpil bagay pou m rakonte l. Ou pa ka vire do kite Bondye pou byen, ou p ap byen. Ou mèt vizite le monde entier si w vle. Ou p ap byen. Paske w a sonje, il est le maître. Dieu, il est le souverain maître. Ou pa ka nan pye Bondye pou w ap chache bagay toujou. Se nan reyalite w ye la wi. Gen de predikatè ki monte sou chè l ap pale, li p ap pale avè w. Paske ou menm la avè w chita sou yon disiplin. Pandan l ap mande, Bondye pral beni w, Bondye pral delivre w, se dènye ane w, se tèt ou p ap janm ke. Men selon pwogram la avè w, li p ap pale avè w. L ap pale a moun ki vin chache soulajman nan levanjil, ou menm w ap fè yon klas, Bondye mete w nan yon disiplin, Bondye ap prepare w, Bondye ap prepare w pou yon long vwayaj. E m ka poze kesyon sa la pou m mande kèk moun la, èske w ka detèmine jis kibò Bondye ap rive avè w e pou ki sa l ap prepare w tou? Ou pa konn pou ki. Bondye ka prepare w pou l al ranplase yon neglijan. Bondye gen dwa prepare w pou l al ranplase yon gaspiya. Bondye ka prepare w pou l al ranplase yonn ki pa konprann sans ministeryèl. E lè Bondye ap prepare yon moun, li prepare l avèk tout sòt de disiplin, de mankman, de privasyon, de wont. Gen de lè se pou wont menm. M tande n ap chante kantik o Seyè pa kite m wont. Bon, pwogram nan vle w wont menm. Kèkfwa se apre wont lan pou w sispann kwè nan tèt ou, pou w sispann kwè nan moun tou, pou w ka kwè nan Bondye.